Bonswa, bonswa tout moun, kòman nou ye, nenpòt kote nou ye atravè mond lan, kòm ou deja tande levanjil. Sou lòt bagay, sou lòt bagay, pa gen rete chita lakay avèk pastè Demele, se tèt chaje. Levanjil, nan karantèn sa, se la bagay yo ye. Nan karantèn sa, gen moun ki pral beni. Nenpòt kote ou ye atravè mond lan, rantre sou Shekinah de la foi. Pè de glwa, o non de Jezi, nou beni non w e nou di w mèsi pou gras ou. Nou di w mèsi pou lavi ke ou ba nou an Jezi Kri. Mèsi paske ou desann sou latè. An depi de tout imilyasyon ke ou pran, an depi de tout sa sa koute, ou desann, ou foure men w, ou sove nou, Senyè. Nou di w mèsi. Ou gen yon pèp trè espesyal ki reyini aswè a. Gen moun ki sou sa, gen moun ki swaf, gen moun k ap chèche w, ki vini an depi de tout move tan, lapli anonse, men yo vini, yo bezwen yon bagay espesyal. Pè de glwa, beni yo nan yon dimansyon ke w pa t ko beni yo avan. Beni yo, Senyè, nan yon dimansyon ke yo pa t konprann avan. Ke glwa w eklate nan lavi yo. Ke fanmi, zanmi, frè, sè, lè yo wè yo, yo va lonje dwèt sou yo kòm moun ki espesyal, ki benefisye yon gras espesyal o non de Jezi. Amèn. Mèsi, nou mèt chita dan la prezans de Dye. Alelouya. Bondye beni w. Nou kontan, nou di w mèsi, nou di Bondye mèsi pou gras li nan lavi nou. E nou kontan wè ou tou, ou menm ki avèk nou ansanm, pou ke nou manje pawòl Senyè ansanm, pou ke nou pataje pawòl Senyè a ansanm. Se yon jou trè espesyal. Bon, yè nou pa t ka la akoz de lapli, lapli te t ap tonbe lontan. Nou pa t ka la. Men aswè a Bondye fè gras, byenke lapli a te kòmanse farinen ankò, men Bondye fè gras, mwen kontan wè w, ke ou menm tou ki fè anpil vyolans pou la. E nou di Bondye mèsi. Nou pral pase yon ti tan trè pratik avè w nan tan sa a ke n ap gen pou nou pase la. Mes chers amis, sèvi Bondye li pa yon bagay ki konplike, men li trè konplèks. Li pa difisil vrèman, men li mande anpil eksplikasyon pou konprann, pou kapab antre nan mach ou, nan relasyon w, nan maryaj ke Bondye, ap mande pou nou antre avè l la. Mwen menm mwen di w sa, mwen vle pran vi m kòm temwanyaj, mwen vle ba w vi m kòm temwanyaj nan tout sans, paske gen kote m rive m sekwe tèt mwen, m sekwe tèt mwen. E se sa k fè m ap pran egzanp vi m avè w, e ou menm ou va reflechi sou vi pa w, ou va reflechi sou vi pa w, paske se menm bagay la li ye pou nou tout. Nan jan nou sèvi Bondye, m mèt di w menm nou menm ankò nou fè kòmsi fè moun deyò a konprann pa gen Bondye vre, moun ki degare, ki pa konn sa y ap fè. Poutan gen Bondye. Poutan gen Bondye, menm moun ki poko vin ap sèvi Bondye nan dimansyon n ap sèvi Bondye la a, yo konnen gen Bondye. Men poutan nou menm nou legliz nou di n ap sèvi Bondye, nou se pitit Bondye, nou prèt pou n manje moun pou Bondye. Poutan, lè yo gade lavi nou, franchman yo wè nou pa sanble sèvitè Bondye, paske si n te sèvitè Bondye nou pa t ap konsa. Nou pa t ap konsa. Pafwa menm nou menm tou gen de fwa nou poze tèt nou kesyon, nou mande èske se nan Bondye nou ye vre, oubyen èske nou nan yon lòt bagay. E nou pral wè a tou lè nivo, paske legliz la, m toujou renmen di sa, gen de legliz legliz la. Gen de legliz anndan legliz la. Se sa k w ap wè yo reprezante de fason nan dekò la. Ou wè ou menm ki anfas mwen, plis w ap wè gen yon lòt gwoup moun ki bay fas yo sou ou. Ok? W ap wè gen yon gwoup moun ki bay fas yo anlè, e gen yon lòt gwoup ki bay fas yo anba. Se de legliz. Devan Bondye, yo toulède ka pran frèt. Devan Bondye, yo toulède, Lespri Bondye lè l ap ansenye, li ansenye toulède legliz yo. Moun ki bay fas yo anlè sou pèp la, yo toujou panse se yo k ap ansenye pèp la. Men an reyalite, lespri k ap itilize moun k ap ansenye a, li, lè l ap ansenye pèp, li pa konnen l ap ansenye sèlman moun ki yo rele fidèl ki anba yo, ki gen, ki nan gwoup la. Li konnen l ap ansenye ni fidèl, ni l ap ansenye moun ki se dirijan fidèl yo tou. Li di lè pawòl sa k fè, lè Bondye fè yon lidè pale, lòm, Bondye fè lòm pale nan bouch, li fè yo tande nan zòrèy. Li di yon fason pou lè bouch ou ap pale, pou pa di Bondye bouch ou te okipe, se sa k fè w pa tande. Mwen menm kote m ap preche la, m ap pale nan bouch mwen, men zòrèy m ap tan, ap tande. E sa m ap mande w pou w fè a, lòske bwa mare pou mwen, lè m rele Bondye, li di, ou kwè ou menm ankò k ap di moun yo, men sa pou yo fè. Poukisa ou menm ou pa fè l? Efektivman, gen de bagay m konn ap ansenye, Lè m lakay mwen, Lespri a travay avèk mwen, li ap di m men sa pou m al, l ap prepare mesaj avè m, oke. Mwen prepare, mwen aprann, mwen kontan. Men lè m ap preche la, mèsi sè mwen. Mèsi. Lè m ap preche la, gen de bagay mwen di, se Lespri a ki tou di yo, san ke m pa t menm prepare anyen. Pafwa m konn al preche yon seri de kote, sa m prepare a, m pa menm antre ladan l. Toujou nan menm sijè a, m pa menm gen tan pou m antre nan tèks ki bagay ki te prepare, Lespri a pran anvayi m ap di m di, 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 jiskaske lè a rive, m pa menm al tcheke nan sa m t ap di yo. E prèv la trè gran avan yè, m kwè, sa te rive, pandan m ap ansenye la, m ap preche, m ap sesi, m pa vrèman antre nan menm vèsè ke Lespri Bondye te ban m pandan m te chita la, l te di m ap pale avèk nou, m ap pataje l, m pa t rive ladan yo. Se petèt aswè a, mwen pral touche yo. Bondye beni w. Èske w sou sa? Levanjil, li pa voye monte, li pa fè bri woy woy. Se pa sa li ye. Plede lapriyè, se pa sa li ye. Yo tout ladan l. Yo tout ladan l. Men pa janm bliye, nou David te leve danse. David se te yon gran wa, li te leve danse. David tèlman danse, li danse lèd kòm wa. Ok Mikal madanm li te fache wè yon rwa ki de yon moun kwè David ki nan ran ke li a pa ta sipoze ap danse lèd konsa. E gen de benediksyon, gen de bagay Bondye fè pou ou, gen de kote Bondye sot avè w, vrèman gen de lè ou ka bliye pwotokòl. Ou ka bliye kiyès ou ye pou tonbe danse. Donk pafwa se sa k konn fè anndan legliz la gon jan ou konn ap danse dèfwa. E sa fè sèvitè a chante li di chak moun gon jan yo danse. An fonksyon de sa ki pase nan lespri w, franchman ou gon jan ou ka vole. Gen de bagay ou sot viv lakay ou, gen de mirak Bondye fè pou ou, oubyen gen de bagay ou wè Bondye fè pou ou pandan w ap patisipe nan 40 sa la, waw yo ka lage yon mizik la, bay. E sa k fè. Mwen pa t ko twò konprann mizik sa. Depi Ayiti m te konn ap chante li. Men m ap antre nan yon dimansyon, an fonksyon de sa m ap m ap preche w la, m ap ansenye w la, m ap antre nan yon dimansyon nan mach mwen avèk Bondye. Epi sèvitè a voye mizik sa ki di yon konba ret yon konba. Se pou la premyè fwa nan vi m depi lè m ap tande mizik la, mwen pran mizik la nan dimansyon. sa a ke m pran nan, e sa fè, pastè a pran mikwo a, l te janm fè m, m wè se pastè a pran mikwo a, e danse m ap danse toujou. Poukisa sa l ye? Mwen pran mizik la pou sa l ye. M pral m ap ansenye sou sa, w ap dekouvri sa l ye a. Efektivman, moun k ap sèvi Bondye se yon sòlda w ye. Fò w konnen sa, se yon sòlda w ye. E Labib menm prezante sèvitè Bondye yo kòm sòlda. Ok? Sentespri prezante yo kòm sòlda. Bezwen konn sa. Pa janm bliye, avan w moun vin sòlda, avan w vin kaporal. Bon, de kaporal menm pou vin jeneral nan yon lame, ou gen fòmasyon ke w pran avan w vin sòlda. Pou yo ba w inifòm, pou yo ba w zam. Sòlda. Ebyen, soufrans, le pli souvan tande tout moun ki di yo kite lemond yo. Yo antre legliz la, soufrans ou tande yo di w yo andire yo, se fòmasyon, li fè pati de fòmasyon lòske Bondye t ap anwole w pou yo te enskri w nan kaye moun ki pral fè pati de lame a. Èske w konprann sa m di a? Tout moun ki pral antre nan lapolis, yo gen yon kote yo fèmen l nan akademi. Yo ba l fòmasyon. Nan zòn bò lakay nou, akademi.